Amis téléspectateurs, bonjour, bonsoir et bienvenue sur channel Top Topic Magazine lan. Jodi a mwen gen le privilèj pou m pale w un peu de sipèsta sa ki rele Vinicius Junior. Vinicius Junior se non anpil nan fanatik li yo plis konnen, men non konplè li se Vinicius José Piassao de Oliveira Junior. Vinicius né le 12 juillet 2000, li gen 21 an. Vinicius te fèt nan vil ki rele São Gonçalo, eta Rio de Janeiro. Li se yon foutbolè entènasyonal brezilyen, tay li se 1 mèt 76. Peryòd li debite karyè pwofesyonèl li se te an 2017, lè sa li te nan ekip ki rele RC Flamengo a ki se yon klèb brezilyen. 24 me 2017, li te gen sèlman 16 an lè klèb ki rele RC Flamengo a vann li pou 45 milyon ewo yo te vann ekip ki rele Real Madrid la. 1 an pli ta, li te rejwenn klèb la, jiyè 2018. Pye fò Vinicius se pye dwat ki jwe nan pòs elye nan Real Madrid. Avan li te enskri kòm defansè lateral goch nan Real Madrid, kounye a li konvèti kòm atakan elye goch nan Real Madrid. 2017, Vinicius jwe 25 match, li make 3 gòl pou ekip ki rele RC Flamengo a, ki se klèb brezilyen nou sot ap pale w talè a la. 2018, toujou pou RC Flamengo, li jwe 12 match, li make 4 gòl. 2018, 2019, fwa sa se pou Real Madrid, li jwe 5 match, li make 4 gòl. Pa bliye talè a m te di nou, Vinicius te rejwenn klèb ki rele Real Madrid la an 2018. 2018, 2019, pou Real Madrid toujou, li jwe nan Liga a 18 match, li make 2 gòl. 2019, 2020, li jwe nan Liga a toujou 29 match, li make 3 gòl. 2020, 2021, nan Liga a ankò, li jwe 35 match, li make 3 gòl. 2021, 2022, toujou pou Real Madrid nan Liga a, li jwe 20 match, li make 12 gòl. Match total li jwe nan sa pou tout match nou sot site la yo, li jwe 101 match, li make 18 gòl. Pou karyè pwofesyonèl li, li jwe 143 match, li make 29 gòl. Anfen, si w te vrèman anseye atravè enfòmasyon sa yo, n ap mande w sipò w. Ou menm ki deja abòne ak chanèl la, nou di w mèsi. Kontinye sipòte nou nan fason pa w pandan w ap pataje videyo nou yo. Ou menm ki poko abòne ak chanèl sa, pa bliye abòne ak chanèl sa, peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou okouran de tout dènye videyo nou lage yo. Nou pwomèt ou, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, tchaw!